Anpil kont TikTok nan lari a, moun ap fè videyo pasi pala pou fè moun plezi, bay ti blag, griyen dan e konsa tou, gen nan yo ki poste de bagay ki trè enteresan. Men sa ki pral parèt pi dwòl nan kesyon an, se ke anpil nan yo pa monetize, donk pa gen okenn mwayen pou yo tire yon benefis nan sa ke y ap fè an, ke TikTok kapab jere yo an retou. Kounye a, kesyon ke w ap poze tèt ou, se kilè yon kont TikTok monetizab, oudimwens kilè li se yon kont TikTok beta. Zafè kont TikTok beta, yo ba l anpil entèpretasyon. Men sa ki pi enpòtan, se ke se yon kont ki li menm kapab jenere de mwayen ekonomik. Men kounye a, kijan ou kapab verifye si kont TikTok ou an se yon kont TikTok beta, oudimwens si l pa konsa, kisa ke ou dwe fè pou w kapab genyen yon kont TikTok beta? Gade anlè adwat mwen la, w ap wè 3 ti ba e klike sou yo. Lè ou klike sou yo, desann anba. W ap wè yon premye paramèt, klike ladann ankò. E si ou pa wè paramèt TikTok ou an parèt konsa, se ke li pa yon kont TikTok beta. Kounye a, si ou ta vle gen yon kont TikTok beta, menm jan avèk kont ke w ap gade la a, pa gen lòt bagay pou fè. Se kite yon mesaj pou nou anba videyo a e fè nou konnen ke ou gen bezwen pou sa. Konsa, n ap ka ede w e n ap pale. Tchaw!